kote m kanpe la, m ap ret tann li la m pa ka jwenn. Men m ap rele l la m pa ka jwenn. Fò m gade. M ap fè yon ti tann la pou m wè. Oh cheri, m ap chache w tankou balèn, m pa janm ka jwenn ou. Kote w ye menm? Manti, m la. M lakay mwen, m pa sòti. Sa vle di ou gen kè pou w ap fè yon moun soufri konsa nan eta sa? Nan kisa m pa fè w soufri? Cheri, ban m di w, konbyen tan m genyen depi m ap pale ansanm avè w? Ou gen anpil tan, se vre, men fò w konnen tou, nou plen fanm deyò. Ban m di w cheri, plen fanm lan, se pa sa ki enteresan. Ou konprann? Se ou menm ki enterese m. Ou konprann sa m di w la? Donk, fò w ka ban m yon, fò w ka ban m yon opsyon pou m fè jis pou w ka reponn mwen. Kounye a la, jan m wè w ap pale a, ou pa gen madanm? Cheri, si m te gen madanm, ou panse m t ap janm, ou panse m t ap janm nan koutize w? E sa nou toujou di, imedyatman nou ap koze a yon fi, nou pa gen madanm, nou pa gen sesi, nou pa gen sela. Ou wè, jodi a cheri, ou wè, m prè pou m met ajenou nan pye w pou w reponn mwen. Paske m. Ou wè, ou mèt di m fè nenpòt bagay bò pye w, ou mèt di m fè zonyon pou ou, m ap fè l. Ou serye? Wi, nenpòt sa w di m fè l, m ap fè l pou ou reponn mwen cheri. M pa t konn sa non mwen. Vle di ou kite m ajenou ou p ap leve m? Kòman pou m leve w la? Hein? Kòman pou m leve w la? Sa w ap fè la? Ou wè pou dat m ap di w kite m anrepo m gen madanm. E sa m di w, kite m anrepo m gen madanm pa enmède m ankò. Cheri, se sèl kote l wè m ap enmède m di konsa fò m met ajenou nan pye l pou l ban m chans mwen pou m viv ak madanm mwen wi. E pa dat non. Li gen plis ke 2 zan ap koze ansanm avè m wi. Li bezwen kouche m sou katye a wi, mwen menm m di l m pa yon nèg ki fasil mwen menm. Anben, leve nou prale, leve nou prale. M pa menm pa yon nèg ki fasil, ou pa ka bezwen kouche m konsa. M pa yon nèg ki fasil ditou. Tankou nou menm fanm ayisyen, nou menm depi nou wè fanm ap byen avè mari nou, nou toujou dèyè pou nou kraze relasyon. Hey! E konsa jenn gason, jenn gason nan Pòtoprens rizye mesye.